N ap kòmanse avèk Vanessa. Se Wilgaud Jean Baptiste, se mè adjwen nan nouvèl komisyon komin Lasalin. Se Jacinthe Venel, prezidan komisyon kominal. Rose Pierre, mè adjwen nan komin nan. Timothée Molins, direktè jeneral Meri Jeremi. Donk mwen fè pati de kabinè majistra Moreau. Donk mwen panse ke jodi a mwen fè ankò nou kontan pou nou resevwa nou. Donk nou pral pale de vil nou, de sa ke nou wè ki enpòtan ke nou dwe fè ansanm. Paske jodi a, pawòl la di men anpil chay pa lou. E lè majistra t ap prete sèman, te gen yon grenn slogan ke l toujou kenbe, mwens pawòl, plis aksyon. Sa vle di ke se nan filozofi sa nou tout nan ekip la n ap mache, paske jodi a nou dwe bay yon rezilta pa rapò nou se pitit Jeremi e se nou pou fè l. Moun deyò pa ka vin fè l pou nou. E kòmsi se nan konkou nou ye ak lòt kote, ak lòt depatman. Men konkou a èske n ka fè pou kò nou? Men se pou tout moun. Donk, nou pral pase majistra lapawòl, donk piske l deja gen yon ajannda ki pral di nou rankont jodi an, se sa l pral ye. Mèsi. Bonjou tout moun. Bonjou majistra. Nou pral gade ansanm pou nou wè ki solisyon nou ka pote nan kesyon anba lajou a, kamyon yo k ap debake pou lè sikilasyon an fèt, blokis pou motosiklèt yo, motosiklèt 2 wou k ap pote sèkèy, y ap pote sèkèy sou motosiklèt 2 wou, yo pote tòl, y ap pote planch. Yo pote kabann sou motosiklèt 2 wou. Donk, bèf yo k ap rantre nan lè yo pa rantre. Bèf la dwe rantre nan lè pou l pa deranje pèsòn. Donk, m panse ke se objektif sa, se misyon sa, se sa k fè nou fè ti chita sa ansanm pou nou kapab tande chak moun komèsan ki la a. E nou menm, katèl la gen desizyon pa l. Donk l ap pataje avè n, donk n ap brase lide. Nou remèsye tout moun. Bonjou tout moun. Bonjou. E m kontan, menm jan majistra Omer sot di l ke mwen menm remèsiman pa m nan, se pa paske sèlman nou vini. Men remèsiman m nan ale pli lwen toujou pou sitiyasyon m konnen ke komèsan Jeremi sitou gwo komèsan, gwo negosyan yo ap pase, malgre sa n ap batay pou nou kenbe lavi ekonomik lan nan komin Jeremi. Mezanmi m di nou mèsi paske m konn kisa nou pase lè machin pou rantre ak machandiz pou nou, gen de lè machandiz ou konn tande l nan wout yon lòt moman ou pa tande l ankò ditou. Li disparèt ou pa konn si l moute si l desann. Gen dwa se yon kout telefòn ou jwenn ki di kamyon m nan men w. Ou konprann se yon bann bagay e m konn nan ki sitiyasyon ke nou ye. Men lavi ekonomik lan, lavi ki pou bay moun aksè pou l gen plis kòb la, nou toujou kenbe l nan komin nan sitou nan vil Jeremi. Yon fwa ankò mèsi. Rankont jodi a, jan Majistra Roseau di l, se pou nou kapab eseye gade ansanm Ki solisyon ke n kapab pote lan yon ansanm de revandikasyon ke popilasyon an genyen vizavi de sitiyasyon sikilasyon an lan gran ri a? Sitou gon seri de lè de pwent kote ke tout moun k ap soti andeyò, tout moun k ap, machin k ap anbake, machin k ap debake, li konn bay yon sitiyasyon tèt chaje anba a kote anpil moun konn gen difikilte pou yo sikile. Sa se youn. Dezyèmman, pou nou gade ansanm, bò anba a pa janm pwòp, li pa janm netwaye, paske pa janm gen ase despas pou moun k ap fè ti minimòm de netwayaj yo konn abitye fè a yo fè l, piske toujou gen yon kamyon ki kanpe, toujou gen yon machin, swa l chita sou, li kanpe sou, li estasyone sou yon pil fatra, oubyen gen yon bagay kèlkonk ki pou fèt. Nou pral gade ansanm, se nou menm. Èske jan sitiyasyon an ye a, èske li bon pou komès nou an tou? Paske fòk se nou menm ki pou di si l bon pou komès la, jan ke l toujou anbouteyaj mons kote moun pa ka travèse, ni pou kamyon anbake oubyen debake alèz la. Epi ki ansanm de solisyon nou kapab wè pou nou fè ansanm. Se enpòtan nou kite tout aktivite nou. pou l vin la, paske m konnen gen nèg kès li papa l p ap kite l lwen. Fòk li sou li, e travay la yo anpil. Nou pral chache koupe pou nou met nan makout, pou n kouvri lè nou deja pèdi kòm reta a, pou n kapab avanse pou n fini ap rankont lan, e pou n soti kè kontan, pou tout moun kapab omwen solisyon an l ap non sèlman pou nou, pou nou menm nan meri a, avèk pou kominote a. Mèsi. Nou kontan maten an pou wè nou. Kounye a nou vin gen yon nouvo katèl. E katèl sa a, m p ap lonje nou, m poko ka di anyen. Se nou k pou di sa, sa katèl la fè. Si m al di l kòmsi se mwen m ap bay tèt mwen. Si nou wè kèk bagay katèl la pase lontan, rezon ki fè te gen fatra nan lari, machin pa t janm mache pran fatra ka moun. Ti malerèz la gen ti sachè fatra, li pa gen diri de fatra, li pa gen gran lakou. Se nòmal pou l lage l yon kote, li pa ka kite l lakay li. Gen ti pit poul li ki lonje dimanch, li sot fè ti mafwa l. Li veye yon kote, l lage l nan lari a paske l pa gen pèsòn moun k ap vin pran l nan men l. Men kounye a la, pandan nou rantre la, nou kapab wè machin nan site a kòmanse ap rele tout moun vin chèche fatra. Machin nan tout kote anba lavil ap rele tout moun vin chèche fatra. Avèk sa, to fatra a bese, moun p ap gen fatra pou yo mete nan lari ankò. Nouvo katèl sa vini la, se pitit vil la, se moun ki te deja nan majistra deja, se moun ki konn kisa ki ka, ki konnen kisa yon kisa yon merite a, kisa yon moun pa merite, ki konnen tout bagay. Alò, m pa di nou gen mwayen nou ka fè tout bagay, men nou ka kole tèt nou ansanm pou nou fè kè moun Jeri kontan. E nou ta renmen tout moun Jeri kontan. Menm si nou ta fè, menm si nou pa konn de twa twa jou, nou ban n ap fè a, pou moun Jeri ta viv kè poze. Lè w chita devan lakay ou, yè m te pran selès ak Maris la owo, nou lapli bare nou, fatra nou wè k pase ap desann. Kounye a Jeri vin tounen bwa vèna kote gwo gwo dlo yo te konn mete fatra tankou bwadchèn. Se sa Jeri tounen kounye a, depi lapli tonbe tout moun lage fatra. Men n ap eseye wè si n kapab mete de machin nan lari a. De machin, si nou gen de machin pa jou k ap ranmase fatra, l ap desann to fatra e moun yo p ap mete fatra nan lari ankò. Nou rele nou rezon sa a pou anba lavi, pou ede nou, pou nou wè kijan nou ka fè pou nou remanye Jeri, pou Jeri tounen jan l te ye a. M ta renmen sa e m sipoze nou tout ki la se moun Jeri nou ye, nou renmen bon bagay pou Jeri, nou renmen bèl bagay pou Jeri. E Jeremi se yon vil ospitalyè. Nou renmen ede moun, nou renmen resevwa moun, nou renmen fè tout bon bagay. Nou konnen, m espere, nou tout ki la, ap mete ansanm avèk nou pou nou fè Jeremi yon bèl vil. Mèsi. Mèsi. Clergeau. E non Charly an pa prèske vle di yon gran choz, men se non Madan Sentame. M vin reprezante Madan Sentame. Paske aktivite pa m se pa t isi, se pou Pòtoprens li te ye. Bon, malerezman, jan sa pase an, m repliye, m retounen lakay mwen, men m felisite nou. Paske se premye fwa m antre la. Non, dezyèm fwa. Paske m sonje te gen yon evenman sou epòk majistra Laforêt. E mwen te vin filme la. E dezyèm fwa a, se la m santi m alèz. Paske si se premye antre nou, nou envite komèsan. Bon, sa m regrèt, m panse t ap gen plis moun. Paske m sanse gen anpil komèsan anba lavil. Paske se nou ki pou kolabore pou n fè travay la fèt, pou n ede nou nan sa n ap fè a. Men, chay la lou, m wè travay la anpil pou nou. Men konsyans pou n pran la, Se renmen pou n renmen zòn nou, renmen peyi nou, renmen vil nou, pou n wè si bagay yo ka fèt byen. Bon, mwen di mèsi a maes la pou envitasyon sa ki fè nou. E ke ou touche tè mwen la ki vrèman fè m plezi. Menm lè m twò machann dòl, men ki deranje m chak fwa kote l nan lari a vre. Men si m al pèse ladan l, pou l dakò pou mwen tou. Epi tou, pon ap anba, machin k ap anbake devan sou lari an, èske pa ta yon kote pou n ta pou al anbake oubyen debake yon lòt kote? Si n te ka retire sou lari an nèt. Pou mwen menm, m kwè l t ap vrèman pi bon pou yo ap anbake an paske lè yo lè yo bare m, lè mwen deranje m, yo tèlman pa wè m. Lè y ap pase, yo ka panse m fèmen, poutan m byen ouvè. Lè kay mwen ap fè devan tankou yon bagay deranje m. E pwofesè w ap pale ou ka fè plezi, jan ou fè yo di anvan. Kèlkeswa nenpòt desizyon ou pran, depi sa bon pou vil la, n ap pran pa w. Epi mèsi. Sekirite yon vil, li depan de majistra vil yo. Paske se di, m panse nou gen dwa pa ka jwenn yon vrè espas pou debakman an, men nou ka etidye ansanm avèk komèsan yo, si n p ap ka fè l, nou ta sipoze fè l leswa, men ki nivo sekirite n ap mete. Èske w sezi sa m di w la, mesye Jacques? Ou la majistra? nou ka fè debakman an leswa, men ki nivo sekirite n ap mete pou pèsòn komèsan yo pa vòlè afè yo, ni yo pa gen pwoblèm. Lè sa a, m panse si majistra yo ap kole avèk lapolis, oubyen si n ap entegre yon lòt gwoup jèn gason pandan komèsan yo ap ede n sipòte yo ekonomikman pou n avanse, m panse l ap trè bon. Paske si n pa al etidye yon lòt espas, l ap difisil pou n jwenn li. Paske m sonje m te lan yon reyinyon avèk yon figi polis kominotè ki omwen ta gen 10, 15 nèg, fò meri peye yo. Fòk nou gen yon kou, fò n gen mwayen. Se sa k fè m panse diskisyon avèk komèsan yo, e pa pou sèlman jodi an l ap fèt, l ap kontinye ankò. Paske Jeremi ap tann yon bagay nan men konsèy sa a, e komèsan yo tou y ap tann yon bagay. Mwen se Madam Simone Lavalas, mwen se yon patisyè komèsant. Mwen felisite tout ekip la ki prezan pou envitasyon yo te fè nou pou m la maten an. Epi pou fè swit a tout sa nou di yo, mwen tande yo, e anba lavil te konn pwòp. M ap sonje epòk 81, 82, lè w ap desann lavil, tout moun pa gen afè makomè ditou, ditou, ditou lè dimanch. Tout moun se yo ki ka fè manje yo, fè kwizin pou timoun, deri, jiska lè a katrè, vil la toujou pwòp. Men kounye a, anba lavil la pa prèske abite. Se komès sèlman k fèt ladan l. Lè moun nan vini, li di w li pa abite anba lavil. Li fè tout sa ki depan de li anba lavil. Ou mèt fè tout sa w fè. Ou peye jete fatra, ou pran moun, ou fè ranmase l. Epi anfas mwen an tou mwen menm m gen yon depo chabon. Yo pa vle kite la. Epi tou, afè komès la, pou debakman an, debakman an pa ta kreye twòp, twòp, twòp difikilte. Pou afè motosiklèt, yo toujou prese. Si m ta ka di moun nan pote 1000 sak, l ap debake l. Si l al debake l sou waf, komès la pa gen yon gran, gran aktivite ladan l pou l peye pote l sot sou waf pou l antre la. Lè l te vin nan batiman, li te sot sou waf la, li te bon pou yo paske yo peye travayè a sot sou waf la vin nan magazen. Men kounye a yo peye bandi, yo peye anbake nan bato, yo peye tout bagay. Kounye a popilasyon an li menm mezi kras sa k genyen an se sou do l. Podyab pou yo fè ti 5 goud la. W ap konprann yon moun achte, si l pa fè 1000, yon bout dola oubyen 2 dola pa yon sak, li pa fè yon gran afè. Mwen menm k achte l, ki reachte l, ki revandè k achte l nan men l lan, pou m al revann li avèk pèp la, pèp la menm ki se konsomasyon final la, se li k peye tout konsekans ki genyen nan dènye konsomasyon an. Pa kont, pou debakman an, aswè a, lè moun nan fin vini, Li fè tout jounen l nan magazen an, epi aswè pou l fè tout nwit lan. Bon, kòm se yon diskisyon k ap kontinye, k ap kontinye, l ap jwenn yon solisyon. Pou rejwenn egzakteman sa Madam Simone t ap di yo konsènan debakman an, debakman an ka pa poze pwoblèm paske si y ap pran l tankou 4 è, si batiman an si se 4 è a 5 è, 8 è yo ka debake, li ka pa yon pwoblèm. Men anbakeman yo, moun ki pral andeyò yo, lè moun nan vin achte, imajine w paske bagay yo pa gen twòp benefis ladan yo, e nou poko vrèman gen yon espas nou ta di. Paske nòmalman, lontan, si yo pa t konn chaje devan magazen yo, te konn gen bourèt, charèt ki te konn pote, yo pral pote l nan machin nan, men kounye a bagay sa yo lontan. Wi, motosiklèt yo bay anpil pwoblèm vrèman. E sitou moun k ap soti andeyò yo. Pi gwo pwoblèm Jeremi pa lontan ye. Mache tout kote. E pi gwo pwoblèm sa. Mwen menm m wè si nou ta gen yon bagay pou nou ta rezoud an premye fò n ta rezoud sa an premye. Mache pa ka tout kote. Mache pa ka tout kote nan vil la. Gwo defi li ye. Wi sa se yon gwo defi. Menm la nan kafou nan wonpwen Karakoli a li prèske enpratikab. Machin pa ka pase. Lè lekòl se pwoblèm. De bò lari e ki pa bon pou moun yo. Imajine w yo nan yon pant. Yon machin ki pèdi yon fwi, ou wè ki pwoblèm, ki dega ki ka vin fè, men yo pa menm wè. Y ap di w se lameri ki pa fè travay li, se pa si, se pa sa. Epi pou afè kesyon de jete fatra ankò. Moun yo, depi lapli a tonbe, lage fatra tout kote. Men pwoblèm yo, pwoblèm yo anpil. Rezoud pwoblèm nan ap pran anpil tan. Men, fòk bagay la kòmanse nan amon. pou rive nan aval. M tande avèk anpil atansyon sa tout moun la di nèt. E tout moun la te gen pou fè entèvansyon pa yo, pou yo di kijan yo wè pwoblèm anba lavil lan. Paske rankont lan santre sou kesyon anba lavil lan ki fè anpil plenyen, anpil plenyen, anpil plenyen. Se pa yon kesyon de fatra sèlman, se sitou pwoblèm anbouteyaj lan, pwoblèm ankonbreman an. Imajine w ke ou gen yon moun ki malad nan men w, epi menm yon anbilans k ap anbilans k ap wè, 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 li p ap ka pase paske malad lan ka mouri nan anbilans lan paske gen pwoblèm anba lavil lan. Se pa sèlman fatra. Donk, natirèlman, tout moun la ki pran lapawòl, mwen li un peu rare moun ki pran lapawòl ki, excusez-moi de le dire, mais c'est vrai, anpil moun ki pran lapawòl la, yo plis pran lapawòl nan sans enterè pa yo ke yo ta pran nan sans enterè kominote an. Natirèlman, se tout se pèd dans les intérêts comme les fleuves dans les mers. Donk, se nòmal, m pa ka kont ke tout moun ap defann enterè pa yo. Men, mwen menm, m panse meri an li menm, se enterè kominote an dabò, paske depi se nan politik, depi se yon otorite politik, menm lè se yon blofè, kote w ap wè yon depite, yon senatè, depi l ap pale, l ap di w, l ap pale o non di pèp, la popilasyon, popilasyon, menm lè l ap bay manti. Donk, se yon fason pou m di, meri an pa gen lòt direksyon pou l pran li menm, se direksyon defans popilasyon an. M panse, menm lè yo ta deloje kamyon, ta deloje magazen an, tanke magazen yo la, ap toujou gen pwoblèm nan. Ke yo vini nan Ti Bouwèt, ke yo vini nan katye 3 wou, ap toujou gen ankonbreman. Mwen m panse, antanke pòtpawòl meri an, m kapab deja fè yon avanse. E meri an pran desizyon ki nan kwizin li. Desizyon an se ta fè kamyon yo debake de tèl lè a tèl lè lanwit, kòm on fè dan lè gran peyi avanse. Dan lè gran peyi avanse, gon lè, pa egzanp, lè pwa lou yo pa ka sikile, paske pwa lou yo, yo gen orè pa yo. Donk, se ta lojik meri an, m panse ki, ekskize m pleonasm lan, ki ta trè lojik. Ou konprann? A savwa, Leta, ke w vle l ou pa vle l, Leta se li menm ki fòs represiv la. Donk, se vre fòk gen kolaborasyon dabò, men si kolaborasyon an jan an, Leta ap deside. Se konsa. Dans tous les pays du monde, se konsa. Donk, e m panse ke, ankò yon fwa, sa k ta nan kwizin meri an, se ta fè kamyon yo debake de tèl lè a tèl lè pou yo pa deranje pèsòn. Si gen yon anbilans k ap pase, lè sa l ap alèz. Si gen elèv lekòl yo pap gen pwoblèm, ap gen mwens aksidan, e kamyon meri an tout bezwen netwaye anba lavil, l ap gon lè pou l netwaye, l ap san pwoblèm l ap netwaye l. Paske kamyon gen dwa ta bezwen netwaye la akoz de anbouteyaj, li pa ka rive, li pa ka pase. Nou mande pou l anbake madi swa, epi tou li fin anbake, l al dòmi bò komisarya a Okap. Machin ki pral Chanbelan, li anbake mèkredi swa. Paske espas lajounen an, e li m bezwen jere, e li k pwoblèm nan. Tout sa yo di la yo pa yo pap ka di non, yo pap ka rezoud, yo pap ka rezoud non. Pwoblèm anba lavil la mwen menm pou ta rezoud se 2 ale pou l ta ale. Ale sa ale moute, nou degaje nou, nou mete men nou nan pat la, pou nou pouse lamè a, li dèyè nou pou l al pase dèyè, epi pou ale sa swa la, nou mete nou la, nou mete nou la, men si se pou sa n ap di la, pap janm pa gen pwoblèm sa. Non, tande, mon frè. Ki la yo vann, ki fè wè ou pwopaje tout nan vil la y ap vann nan, se pa fòt moun nan, se kote l pa gen, se yon kote, se yon espas yo fè pou yo, fè mache a lage li ap, epi pou nou fè yon kote. Li ale lè kamyon an debake pou yo, epi kote nan mache a vann. Si l pa wè nan gwo goumen li anba lavil avèk machann, menm kout poud yo tante met sou moto m nan. Paske m vle desitire mache anba. Se paske moun yo, yo pa bon moun 1, avèk leta ki poko vle arete 2 3. Wè kon lameri arete on 4 machann chabon, nou fè yo fè on semèn prizon, peye amann, pap janm gon sak chabon k ap vann anba lavil la. Ou wè machann bannann k ap vann anba lavil lan, kon lameri arete 2 3 pap janm gen machann la. Paske ansyen konsèy ki pase a, li mete on kote pou machann yo al vann. Mesye Dauphin te gon espas dèyè bò bolid lan, yo te amenaje pou tout machann al vann. Yo derefize al vann la. Kon lameri, administrasyon sa a kòmanse arete de twa, yo pral vann nan mache a. Gen kote pou arete de twa. Non, lè m di jwenn solisyon, fò n kòmanse yon bagay. Non, paske pa gen tan ankò. Paske pa bliye, jodi an, jan majistra di l, se mwens pawòl plis aksyon. Sa di jodi an nou pa ka pale pou pale non. Di talè a, e lè machin nan, tankou si moun nan gen 3 machin ki vini, l ap kite 2 oba oubyen Vèsay pou l debake youn nan, m wè sa pa bon. Paske se amelyorasyon n ap chèche, epi motosiklèt yo mezanmi, kòm nou pa chita anba lavil nou pa konprann. Motosiklèt yo toujou prese. Yo kanpe tout kote. Si yo wè yon machin ap vini, yo avanse, epi yo leve men yo anlè pou machin nan kanpe pou yo pou yo pase. Ah travay la anpil. Li anpil. Li anpil. Bon, paske anpil entèvansyon fèt, se yo te pale, pòtpawòl la pale, direktè an pale. Sa ki enpòtan pou nou, nou menm ki vini Gon pawòl Maestra Yves te di talè a, nou tou lè 3 la nou pase nan meri deja. Lè sa nou te gen dwa pa t prezidan katèl, pa t mè prensipal. Li dwa te vle fè yon entèvansyon, li pa t kapab. Men jodi a, se yon priyorite pou nou. Nou pa bezwen machin ki pral Leyon. Li ka pran moto 3 ou al chaje li pa pran. Chèche kote Vèsay, sou Ladi, ki òganize lè fin chaje li pran kote, li tann pou l al fè vwayaj. Kamyon yo, se on orè ki pou pati se nan nwit nwit la. E yo mete nan machin. E yo al chèche la, direktè lapolis la nan chita avè l, komisè pral chita avè l, pou Di kamyon yo se nan nwit y ap debake. Sa a se yon rezilta definitif. Nou kanpe dèyè l, nou p ap tounen sou li. Donk, si nou fè echèk avè l, y a wè l fè echèk. Men sepandan, sa ki enpòtan pou nou, kamyon yo, nou poko ka di si se di maten, se sa k fè n te rele. Kilè k ap pi bon pou nou? Men nan espas 6 è di maten, non. 8 è di swa. 6 maten, epi 8 dan la sware. 6 AM e 8 PM. 8 PM, 6 AM. Donk, nan lè sa a, se yo ki pral di, a, m p ap ka pran 8 è a, olye m fè l a 4 è di maten. Sa pral depann konbyen tan kamyon an, si pou gwo trelè yo pran pou yo debake. E lè w gen gwo trelè, ou kontenè, ki pote anpil machandiz, ki fè tout yon jounen, ki bloke anba lavil la. Timoun pa ka al lekòl. Ou prese. Depi w pral fè wout la, ou tou di kèt sa pral bloke, ban m fè anwo. Donk, se yon veritab toyiboyi. Li pa nòmal. Donk, se sa k fè nou pran desizyon sa a. Kounye a, se komèsan yo ki pral di n nan espas 8 è di swa, rive 6 è nan maten, ki lè k ap bon pou nou. Se lè sa a, nou menm, nou pral ba yo, paske n ap kominike a deja ekri deja. Se pa senpleman pou kamyon yo, non. Kominike a ekri pou plas Dumas. Lontan lè n te timoun, plas la, se te kabourèt, se te ti bisiklèt n al jwe. Chak dimanch, plas la, jodi an, li tounen kwa, kòman m di kwa pou sa ale, ou konprann? Li tounen yon mache. Pa nòmal, tout moun wè l. Donk, moun ap di y ap sòs pwa, recho sou plas, yon ansanm de bagay. Pa ka aksepte l. Kamyon yo, m ka konprann Mèt Fitzgerald, li kapab nan enterè on moun, men fò n ale nan bon sans lan. Nou wè l pa bon. Si l pa bon, fòk nou di l. Kamyon yo, 8 è di swa pou 6 è di maten. Se sa konsèy la pran kòm desizyon. Machann yo ki la, yo pral fyè de tèt yo. men se pou yo konnen ke yo gen yon prezidan anndan komin nan ki se lameri an swa, ke pou yo konprann lameri, pou lameri konprann yo, epi pou travay la fèt jan l dwe fèt la. Li vle nou menm antreprenè a, antanke biznisman, nou alèz. E pa desizyon majistra pa gen nan men. Majistra deja gen desizyon pa l. Li deja gen plan batay pa l. Men plan batay pa l la li menm se kisa li menm afè pa l li ye. Men li menm li vle tande nou. Paske sa l pral egzekite a, li menm antanke prezidan de la Repiblik, li vle l o pwofi nou. Li vle l o pwofi nou antanke nou menm ke pou l pa fè yon bagay pou l di, o sa majistra fè la. Ok? Men tou senpleman li vle tande nou. Nou gen dwa etidye vil la, nou di, a, mwen menm ki gen gran kamyon 10 kou k ap antre, gwo kontene 10 kou k ap antre. Men ki kote ke si m wè, paske l ap bay pwoblèm nan vil la, nou menm tou an swa, ann fè yon otokritik de nou menm antanke biznisman. Ok, pou n di men ki kote. Èske sa pa gen pwoblèm li menm? Li gentan di w ke, li gentan di w ke 8 è PM, 6 è AM. Sa w wè k ap bon pou ou a, gen dwa bon pou ou, men pa bon pou sekirite w. Se plan sekirite a nan men majistra li ye. Se sa m ka di. E m panse ke nou kapab kontinye pale pou yo. Nou menm antanke biznisman, fòk nou cool avèk, fòk nou fè otokritik de nou menm pèsonèlman. Majistra a gen ide pa li, mwen m pa konn ide majistra. De tout fason sa majistra a fè a se li k ap pase. Men mwen m ka di men sa m wè tou. Egzakteman. Gen dwa, e sa k fè gen dwa. Si ou di m, ou envite m, ou di m anvan menm ou pale, men sou kisa ou pral pale, kisa m panse. M di sa m panse. Sa fè m di anba lè sekretè a di konsa, nou ap pale nan enterè nou, nou pa pale nan enterè nou, de tout fason se nou ki vin se nan enterè nou pou pale. Ou pa konprann? Men si w mande m pou m pale, m di w men sa m wè, men sa m wè. De tout fason, sa w di a se li k ap pase. Men mwen menm m ka toujou di men sa m wè. Ou ka toujou fè pwopozisyon pa w la. E pa gen ki di se pa pwopozisyon pa w la k ap pase. Pa di.